fè m dedouble la non. M di w m pa prale, m pa prale. Non, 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 non. Ah! Se yon papa ki t ap pale avèk pitit li pou pitit la ap reponn li konsa nan lari a. Poukisa w fè m sa? Poukisa w fè m pèdi nèg la la pa? Zanmi m, pa ale! Gade l konplè jiska lafen. Ou p ap regrèt. Swiv chanèl la pou w pa janm manke okenn nan videyo nou yo. Bon Julie, m vrèman santi m fatige la. M santi m vrèman, vrèman fatige. Bon, ban m ret tann ou la, nou al chache kòb la. Al chache kòb la nou. Epi m ap tann ou la, dakò? E bon, kisa w ap di m la? Sa vle di ou menm ou fatige, mwen m pa fatige mwen menm? Bon, ou konnen cheri, papi w kòmanse antre nan granmoun. Al chache kòb la non. Kòb la, e m te mèt di w se bagay m pral regle ansanm avè l. Pou m al peye lekòl pou ou, achte manje met nan kay la. Mwen menm tou m di w sa. M di w sa m fatige tou. M p ap fè yon pa kite w pa nago. Men, pran yon ti konsyans kanmenm non pitit. Pran yon ti konsyans non. An pou lakay, pou w pa ka konpòte w byen ansanm avè m, ou nan lari, pou m chwazi pale byen, byen, byen swa ansanm avè w konsa, paske m santi m fatige pou al pran yon kòb. Sa anpil pwoblèm li ye pou ou. Pran ti konsyans, hein. Pou wè depi piti ou leve, e mwen menm ou jwenn k ap bourike ansanm avè w. Ou pa leve ansanm avèk manman w. E mwen k manman, e mwen k papa. Mwen k moute, mwen k desann. An pou kounya, pou m bezwen w pou al chache yon bagay pou mwen, sa yon pwoblèm li ye. E nan kay, ou deja nan kay ansanm avè m. Nan kay la, ou p ap fè travay, se mwen k pou fè l. Ou pa vle fè manje. A tout m vle aprann ou fè manje. Ou pa vle fè manje. Men pran ti konsyans, hein. Pran ti konsyans. Manje, lave, pase, netwaye kay, tout se mwen menm. Epi w di m ou fatige. Ki travay w ap fè, hein? Ki travay ou fè? M pa konnen w nan okenn travay. E sèl lekòl la w ale. Lekòl la k fè w fatige a? Ha bon. Non. Li lè li tan pou pran konsyans. Paske pa piti w ap piti toujou. Ou pral gen pou w gen fwaye pa w. E depi kounya la ou pa vle aprann fè anyen menm. Ou pa vle ni fè manje, ni fè travay nan kay. E lè w nan fwaye w, kiyès ki pral fè l pou ou? Ou pral pran bòn. Bon, twòp pale anpil tou. Twòp pale anpil. Pou kounya, ou vle fè moral mwen, pa vre? Ou vle fè moral mwen. Men, pou jan w ap esplike m nan, pou jan w vle fè a, se kòmsi m te ba ni ou menm ni manman m obligasyon pou n te fè m. Kote m te ye a, m pa t voye rele nou. Se nou menm ki t al chache m. Si m vini, si m vin la, nou gen tout obligasyon nou. Manman m pa la, ou menm ou gen tout obligasyon pou anvè mwen menm pou ban m sa m bezwen. E m di w mwen menm m fatige, m fatige, m fatige. E m p ap fè yon pa kite w pa nago, e sa m di w. Oh oh! Ou fè m sezi wi pitit. An kounya pou m voye w al chache yon kòb, kòb la bay kiyès li pral regle, kòb la se lekòl ou pral peye, kòb sa. E nan kòb sa m pral jwenn pou m achte manje met nan kay la poutèt pou w pa pase grangou. E ou fè m konnen ke ou p ap fè yon pa kite w pa nago. Ebyen, e ou pran plas granmoun nan. E ou pran plas granmoun nan. E twòp, twòp sitirans tou, e deplase al chache kòb la, m ap tann ou la. E papa, pa fè m dedouble la non. M di w m pa prale, m pa prale. Ebyen oke Julie, pa gen pwoblèm. Kòm m pa pral nan fè twòp skandal nan lari ansanm avè w, m pral chache, m pral chache lajan. Men sèl sa m kapab di w, chemen sa ou vle pran, li p ap yon bon chemen pou ou. E m goumen ansanm avè w anpil, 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 anpil pou sa chanje. Men, elas, sanble pa gen anyen k ap chanje. Pwovèb la di, ou kapab fòse yon bourik janbe yon dlo, men ou pa ka fòse l bwè dlo. E mwen, m goumen ansanm avè w twòp. Se kòmsi e fòse m ap fòse w. Men m p ap fòse w ankò. Fè sa k bon pou ou a. Si w vle respekte m, respekte m. Men sèlman, M konnen gon kote w ap rive pi devan, w ap wè m te konn pale w sèlman. Non, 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 non. Ah! Se yon papa ki t ap pale avèk pitit li pou pitit la ap reponn li konsa nan lari a. Non. Franchman, sa fè m vrèman etone. Pou timoun kounye a yo vin pa respekte paran yo menm, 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 menm. Timoun yo se kòmsi se yo menm ki mennen paran, men paran yo pa ka fè yo wè okenn ide, paran pa ka voye al fè anyen pou yo. Non, mond lan fini wi. Franchman, franchman, mond lan fini. Kòm se zafè fanmi a, fanmi a degaje yo. Ya degaje yo fè zafè a. E Oh! Ban m degaje m al chache Rodrigue pou nou. E jodi a wi. Li te di m prezantasyon, menm rad m ap oblije pa chanje sou mwen la, m ap pase chache l. Epi pou m te ka al nan prezantasyon. Ey papi, mennaj mwen ap vin fè prezantasyon jodi a kòm mwen te deja di w sa. Esplike l tout bagay de mwen men pa di l si m konn fè maledve ansanm avè w. Di l mwen se yon timoun ki trè respektab. Di l m renmen fè travay, m renmen fè manje. Esplike l bon bagay de mwen oke. E ou wè, w ap jwenn avè m tou si pa malè ou ta di l ke m konn fè maledve ansanm avè w. Pa enkyete w jèn fi, ou pa bezwen enkyete w dakò. Mwen deja gen kontwòl tout bagay. Ou mèt lage tout bagay nan men papi w, m ap jere sa. Bon papi, m ap prezante w mennaj mwen ki se Rodrigue. E Rodrigue m ap prezante w papa m. Bon ok, non pa m se Carlos. Bon ok papi, jan Julie di w la non pa m se Rodrigue. E m pa t ka tann pou m te rekonèt ou. E m te toujou ap pale ansanm avèk Julie lontan sa pou l te mennen m, pou l te mennen m la pou l te vin fè m rekonèt ou. E mesye ki akonpanye m nan tou, li se kouzen m. Te mèt di w li kòm yon papa pou mwen tou paske papa m mouri, manman m tou, manman m mouri. E se sèl li menm m genyen, e sa k fè w wè se ansanm avè l tou m vini pou vin fè prezantasyon an. Donk, jan Rodrigue di l la, mwen se Hernandez. Mwen se kouzen l, men mwen konsidere l kòm yon pitit mwen. Paske papa l pa la, papa l mouri, e manman l, manman l tou, manman l mouri. Men pou fason li respekte moun, tout sa papa l te ka fè pou li, m te pran responsabilite m pou m fè l. E rezon k mennen nou la jodi a, e paske l t ap pale m de Jili, li te di li renmen Jili anpil. E li rive nan yon moman la tou, kote papa l te gen kèk byen li te kite, men yo di pou yo pase byen yo sou non l, fòk li marye. E jodi a m fè de deplasman ansanm avè l pou m vin prezante m kòmsadwa. E anplis, moun m ap chache pou Rodrigue la, se yon moun ki edike, ki respekte moun, ki konn kijan pou l trete moun, ki konn kijan pou l pale ansanm avèk moun. E kesyon m ta gen pou m ta poze Mesye Carlos, èske Julie se moun sa n ap chache a? Èske Julie se yon moun ki edike? Èske l se yon moun ki respekte moun? Kouzen, ou pa bezwen enkyete w. Julie se yon moun ki respekte moun anpil, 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 anpil. E l konn fason pou l pale ansanm avèk moun tou. Bon kouzen, kesyon sa se pa ou menm ki pou reponn li. Kesyon sa se Mesye Carlos ki pou reponn mwen. Paske se Mesye Carlos k ap viv la ansanm, k ap viv la ansanm avèk Julie. E li ka esplike w tout detay. Ou menm, se yon ti tan w pase ansanm avè l. Men nan kay la, papa l pase plis tan ansanm avè l e l konn kiyès li ye. Gen kèk ti detay, se papa k ap ka bay li. Men ou menm non. Ou p ap ka fin bay tout detay yo vrèman. Kòm nou mande m èske Julie se yon moun ki saj, èske se yon moun ki edike, èske li respekte tout moun. Kòm nou vin lakay mwen vrèman, e mwen menm, M se papa Julie. Manman l mouri kite l nan men m depi tou piti. E m pa ka kache anyen pou li. Ou wè Julie, si m ta jwenn pou l ta soti nan kay la vrèman wi, pou m ta debarase m ansanm avè l, m konnen sa t ap fè m byen wi men m pa ka bay manti, m ap chwazi vini dwat ansanm avèk nou. Ou wè Julie, Julie s on timoun ki pa respekte m nan kay la. Li pa respekte m, li pale jan l vle ansanm avè m e li salòp. Non, ou pa byen sezi. Ou pa byen sezi menm. Paske ou te di m pou m esplike kijan w ye. E sa m ap fè, m ap esplike ki fason w ye. Kòm e sa n te mande m, yo mande m si èske l se yon moun ki respekte, yon moun ki edike, ki respekte tout moun. M pa konn si l fè sa avèk lòt moun non, men mwen menm li pa respekte m nan kay la. Li pa respekte m, ni nan kay, ni nan lari, li pale jan l vle ansanm avè m. E si w kwè m manti, ou ka menm mande kouzen w lan. Tan m te nan talè a la m pral chache yon bagay, m rive m santi m pa kapab ankò, m voye l al chache l. E pa de dega l pa fè ansanm avè m nan wout la. Ahh Mwen sot wè aksyon konsa vrèman vre wi. Ah se te ou menm ki te nan wout la, se avè w li t ap pale konsa. E sa mesye Carlos di w la e pa manti non Rodrigue. E pa manti se verite. E m te temwen men m pa t gade vizaj moun yo tou. Men m te temwen. E sa te vrèman fè m mal pou m tande kijan yon pitit fi ap pale avèk papa l nan lari ankò. Sa te vrèman fè m mal. Bon, ou wè sa m t ap di a, sè ke se verite, se verite li ye. Epi, m pa anpeche w pran, pou pran madanm ou marye non. M pa anpeche w. Pou mwen, li t ap tout yon plezi pou m debarase m ansanm avè l paske se yon kalvè m ap pase ansanm avè l nan kay la. A tout nan kay la ansanm avè l, e kòm se sèl mwen menm, tout travay nan kay la se mwen menm. Nan toulèka, m di w sa deja, ou lib, ou lib pou w fè sa pou w fè a. Si w ap marye, ou ka toujou marye, ou lib. Dakò? Bon papi, mwen vrèman dezole. Si se pou jan w esplike m nan, Julie p ap ka antre nan fanmi m. Paske si ou menm ki papa l, li pa respekte w. E mwen menm ki pa anyen pou li. E fanmi m ki jan l pral trete yo. E m di w, m di w mèsi anpil. M di w mèsi anpil, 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 papi. Tanpri cheri, tanpri pa kite m. Se manti papa m ap fè sou mwen wi. Ou wè machè, manti papa w ap fè sou ou. Pandansetan, kouzen m sot temwen ou menm k ap derespekte papa w jodi a menm nan lari a. Epi ou gen kè pou w di e manti papa w ap fè sou ou. Ou wè, apati de jodi a, Julie, pa rele m, ou pa byen konn anyen de mwen. Ou pa byen konn anyen de mwen e m vrèman desi de ou. E pou jan lè m te konn ansanm avè w, ou montre m ke ou se yon bon timoun. E pou sa w t ap pouse m devan. Mèsi anpil. Mèsi. E m remèsye Bondye e an premye lye e an dezyèm m remèsye papa w. Paske papa w pa t chwazi fè sitirè pou ou. Men, ou fè m vrèman desi, Julie. Bon, mwen remèsye w anpil tou, Mesye Carlos. Mwen remèsye w anpil. Se ke ou te chwazi ba nou verite. E sa vrèman fè m plezi. Ou se yon paran ki gen kapasite, ou se yon paran ki pa menm jan avèk lòt yo, k ap fè sitirè pou pitit yo. E m di w mèsi anpil paske tou ou pa kite kouzen m nan al antre, al antre. Paske si l te gen chans antre, m pa konnen. Jodi l ap derespekte w la. E menm jan Rodrigue di l, li te ka vin sèvi nou yon pwoblèm pi devan. E lè konsa, apre nou ta pral repwoche w. Paske ou pa t janm esplike nou kiyès li ye men m met chapo ba devan w e m di w mèsi anpil. Ebyen, n ap tou ale wi. E m te kontan, m te kontan. E mwen remèsye w tou paske ou te chwazi akeyi nou byen. E sa fè m plezi. Poukisa w fè m sa? Poukisa w fè m pèdi nèg la la pa? Non, se pa mwen menm ki fè w pèdi nèg la. Se konpòtman w ki fè w pèdi l. Si w te respekte m, ou t ap gen nèg ou. Si m te konn pale ansanm avè w, ou te konn tande m, ou t ap gen nèg ou. M chwazi bay verite de sa w konn fè e sa w konn fè fè w vin pèdi nèg la. Men se pa mwen menm ki fè w pèdi l. Se pa manti vre pa. Se pa manti. Si m te respekte w, sa pa t ap janm rive nou. Mwen mande w padon pa. Mwen mande w padon paske m te konn derespekte w, paske m pa t konn tande w lè w pale ansanm avè m. Apati de jodi a, w ap jwenn yon lòt Jili. M prè pou m, non sèlman pou m respekte w e pou m fè travay nan kay la kòmsadwa. Paske si m te respekte w, bagay sa pa t ap rive m vrèman. M pa t ap arive pèdi nèg la. Men m chwazi depi jodi a pou m respekte w pa, pou m tande w lè w pale ansanm avè m. Mwen te deja padone w cheri, mwen te deja padone w. Paske w sèl pitit fi a m genyen. E pa pou 100 rezon tou m te konn pran san m pran tan pou m ap pase mizè ansanm avè w, pou m ap plede fè moral ou chak tanzantan. E paske m te renmen w. E m padone w. Tout sa w te konn fè m yo, m te konn toujou padone w. Dakò cheri? Vin anbrase papi. Ban m di nou yon bagay, jèn fi, jèn gason ki sot gade videyo sa. Ann aprann respekte paran nou. Ann aprann tande lè yo pale ansanm avèk nou. Paske, ou p ap jwenn yon bon paran achte. Videyo sa gen yon bèl leson ladan l. Pa bliye, abòne avèk chanèl la, pataje, like, kite yon grenn kòmantè. Se sèl fason ou kapab ede nou avanse.